atè, l ap achte grenn kakawot sa a nan men nou. Enben, l ap chèche yon grenn sitwon lakay. Lè l fin jwenn grenn sitwon an, l pi lwen pou l fè w konnen, enben, lè moun nan li menm, enben, li ka twouve l nan yon sitiyasyon, madam, mesye, kote moun sa a, enben, li ka pran yon gwo frap, li ka fè antant, moun sa ka frape nan pye. W ap wè gen moun ki fè tansyon depi byen lontan. Lè moun nan fè tansyon depi byen lontan, enben moun sa a, li gon kò ki paralize, enben rale l avèk grenn kakawo. Yo fè terapi avèk grenn kakawo. Men granmoun ki rele, enben granmoun Chal la, enben li fè w konnen grenn kakawo, enben li kapab ede moun, enben ki gen maladi, moun ki tonbe sou bwa, moun ki tonbe sou motosiklèt, ki ta gen ren bloke, senti bloke. Enben se sa k fè nou pale w de grèf kakawo, enben granmoun ki rele granmoun Chal la li menm li di, si ta gon moun nan zòn nan la a, enben ki ta gon doulè nan do, yon doulè nan matoristorit, li gen salisilat, li gen terimansin, li gen steral ladan l, li gen akachin ladan l, ki bon pou moun ki gen gwo doulè senti, moun ki gen maladi enflamasyon, moun ki gen tay fè mal, senti fè mal. Yon moun ki ta gon moun. Tèlman yo konnen pou yo itilize kakawo, enben pou yo fè chokola. W ap wè lè w bwè chokola avèk kakawo a, menm grangou ou pa grangou pou jounen an, poukisa l laje tout, lache tout venn yo, li lache tout spò yo, enben li vin rann ke w pa twò santi grangou. Se sa k fè kakawo, w ap wè gen moun ki plante kakawo lakay yo. Poukisa yo plante kakawo a lakay yo? Se ta paske yo konnen.